Ok. N ap di bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye? Donk nou konn sa l ye deja, se Sadrak Toto toutan. Donk nou menm ki la pou toujou sèvi w avèk konsèy nou, avèk yon konduit e k ap itil ou pou sosyete sa ke n ap viv jounen jodi a. Ti videyo sa nou fè l nan objektif pou ke nou retire nyans lakay anpil jèn sitou jenès ayisyen yo. Donk anpil fwa nèg la gade sou sa l t aprann an Ayiti, li fè konprann ke li p ap fè nenpòt travay an Ayiti. E sa vin fè w ap jwenn jenès la an Ayiti, sa ki rele ekonomik lan bò lakay yo, konplèks pa kite sa ditou. Se lè nèg la al lekòl, li fè yon bout klas, li di w li p ap fè tèl bagay lè l an Ayiti. E pou otan lè nèg la pati nan peyi etranje yo, donk se lè sa l pral wè ki valè erè ke l te fè, donk lè l pa t rantre nan yon seri de aktivite pou l rantre lajan. Sa fè maten an, nou deside fè ti videyo sa pou ou, pou nou aprann ou yon pakèt bagay. E pou sispann fè erè nan vi w, paske ou konnen byen, lavi a, ou dwe prepare l dabò. Pou prepare lavi a, ou bezwen yon pakèt bagay. Mwayen ekonomik lan, li trè enpòtan nan lavi jenès la. Paske, nòmalman, ou pa ka fikse objektif ou toutan sou paran, donk si paran li menm, li pa gen posiblite pou l fè yon bagay pou ou menm ou pa ka itil tèt ou anyen. Men non, gen anpil aktivite nou ka kreye pou nou antre lajan. Pa gade sou kapasite filozòf nou e pou nou di nou p ap rantre e fè nenpòt bagay. Gen anpil moun pafwa tou ki di yo p ap fè djòb sal, m pral di w yon bagay. Djòb sal la vle di kisa? Pou mwen menm, lè yon moun fè djòb sal, se pa egzanp yon moun ki kenbe yon zam nan men l nan lari a, epi l di, li kontre avè w, li di, ban m sa. Kòb sa a, m oblije di l se yon kòb sal, paske moun sa a li fè kòb la nan move kondisyon. Men nòmalman, depi se travay w ap travay, menm si se fatra ou t ap mache ranmase nan lari a, depi gen yon salè ke y ap touche, w ap touche pou sa, nòmalman ou sipoze fè l pou w ka toujou gen lajan. Donk se nan optik sa a nou vin ofri w ti videyo sa a, l ap vrèman enteresan. Donk nòmalman nou menm tou nou fè etid nou an Ayiti, nou aprann e nou fè yon pakèt tan lekòl. Men a final lè nou gade sitiyasyon peyi Dayiti e anpil fwa jèn yo pa vle rete paske donk sitiyasyon an li vrèman konplike. Non sèlman travay yo ou pa jwenn yo pou w fè l pou antre lajan e sa vin fè tou nou menm jenès la nou oblije dezète ale nan lòt peyi e pou kapab jwenn yon vi petèt ki pi ale mye. Byen ke nan vi etranje a se pa toujou fasil, donk lavi a toujou difisil tout kote, men a sèl kondisyon e gen plis posibilite nan peyi etranje yo, pa egzanp, ou konnen Ayisyen yo kwè nan yo paske se yon nasyon ki gen fòs e se yon nasyon ki ka travay e sa vin fè nan anpil lòt peyi, donk yo konsidere fòs Ayisyen an. Malgre anpil fwa nou pa gen valè devan yo, men fòs nou itil yo anpil. Donk nou menm, nou pa sèlman gade sou sa nou t aprann lekòl, men nou mete may nou deyò pou ke nou aprann yon pakèt lòt bagay. Premyèman, wè sa, nou pentire trè byen. Donk nou aprann avèk penti sa a, nou aprann lan. Donk avè l nou manyen bon ti lajan. Nou pa konplekse ak lavi. Kèlkeswa travay moun lan te vle nou fè pou li depi se pou lajan, nou oblije fè l. Paske si nou pa fè l, gon lòt moun k ap fè l. E lòt moun ki pral fè travay sa a, se pa paske nou menm nou pi siperyè pase l. Èske nou la? Paske nou tout nou egal. Tankou filozòf la di, nous sommes tous libres et égaux dans la nature. Non sèlman nou se penti, donk ankò ou ka remake nou se nou soude tou. Ou konprann? Ya, nou soude, nou fè yon pakèt lòt bagay. Donk nou pa anpeche nou manyen pèl la tou. Pèl la vini n ap fè l, kèlkeswa sa k vin sou wout nou n ap fè l, Paske objektif la se fè lajan. Èske nou wè? Sa vle di, nòmalman, menm si w te gen wòch la ou bezwen kraze l ou rele m, m ap fè l. Paske se lajan n ap chèche. Donk, nou p ap manyen afè moun pou nou gen lajan, men kanta pou travay, depi se travay, n ap travay pou n fè lajan. Donk, se pou rezon sa maten an, nou redi w sa ankò. Videyo sa a, nou mande w ladan l pou retire tout konplèks lakay ou. Chèche mwayen ki posib pou w rantre lajan, epi lè sa a, w ap wè kòman ekonomikman w ap grandi. M renmen nou anpil zanmi m yo. M p ap kenbe nou twòp paske n ap rete enfòme toujou e n ap wè ankò nan yon lòt videyo. M renmen nou anpil.